Mwen menm Lionel, madi k ap 2 janvye a, Virtuos d'Haïti pral fè tout moun danse nan Ben's Palace e mwen menm m ap fè moun yo danse tou ansanm avèk tanbou pa m nan. Pow! Tout moun Senmak alawonnbadè, gran, piti, tout moun. Granmoun 1000 goud, timoun 1000 goud, fi 1000 goud, gason 1000 goud. Tout moun, ann mobilize pou n al sipòte Virtuos 2 janvye, Ben's Palace, 7 è pou X di maten. Baw! Mwen se Pierre Sauveur Homilus, connu sous le nom de Chevè. 2 janvye, on sèl randevou, Ben's Palace, 1000 goud sèlman. Pa bliye, 2 janvye depi l fè 7 è, n ap rann nou nan Ben's Palace pou n al danse Virtuos. Hello la famille, kòman nou ye? Se Fritz Telius, se dezyèm kibòdis Virtuos. Alò m envite nou tout e nou chak madi k ap 2 janvye nan Ben's Palace. 1000 goud sèlman. Mwen menm Lando, bon bagay mezanmi Ben's Palace, venez en foule, 1000 goud sèlman. Mwen se Dieulera Similien, mwen se chantè Virtuos. Mwen pran plezi m pou m salye tout vil Senmak nan non Virtuos, kote ke 2 janvye k ap madi, pou n al bay yon plezi jeneral avèk tout vil lan, epi kèlkeswa moun andeyò oubyen kote w sòti a, vin pran plezi avèk nou, bèl e byen. Mèsi. Ok, madi 2 janvye. Mwen p ap tèlman pale paske se aksyon k konte, mwen pral fè aksyon. Se Virtuose du rythme de Saint-Marc, Maestro Garçonnet. Mezanmi, lavi vin chè o. N ap mande kote konbit yo. Lamizè fin touye nèg nwè. Sechrès ap anvayi nou, pa gen manje, grangou nan vant pa nou.